Bonjou, bonswa, kòman sa ye, kòman sa ye? Jodi a nou retounen ankò pou yon lòt videyo. Epi nou pwofite salye tout moun, tout abòne ki branche yo, e tout nouvo yo ki arive yo tou. Nou di yo byenveni sou platfòm nan, sou grand fanmi an. E Machons Unis. Epi nou swete yo pase yon bon wikenn, ke Bondye kapab akonpanye chaken de nou, epi n'oublie pas de rester vigilant. Soyez donc sobre et sage. Ebyen, nan ribrik nan wikenn sa a, sa k ap fè aktyalite diran semèn nan la, se yon kesyon de konntenè zam k ap debake. Epi se pa yon pwoblèm paske se alòdinè ke nou toujou konn tande jan de bagay sa yo, men plis pwoblèm nan, se kesyon de afè legliz episkopal Dayiti. Sa vle di ke lontan, alò petèt ke se pa lontan non, alò petèt ke li te toujou la, men lè nou te tande legliz, nou te konn se yon bagay ki safe, se yon bagay ki rezève a moun de byen. Men petèt ke pèp la, nou menm, nou pa t gen twòp aksè a lenfòmasyon, nou te oblije pran l jan yo te prezante nou an, petèt yo te toujou konsa, paske gen moun ki di, depi nan tan esklavaj, se menm yo menm nan ki te itilize bato yo, zam yo pou yo te vann moun yo, paske se sa k fè ou wè tout bato yo te toujou pote tout non Santa, Santa Maria, sesi, sela, sesi, sela, se te toujou yo menm ki te toujou nan tout ribrik yo. E m sonje gon lè prezidan te di, li te pale de nèg sa yo ki te pote nenpòt 600 tòn fè, oubyen 6000 tòn fè de bagay konsa, tande pou yo t al sou franchiz, li te mande kote y ap bati legliz sa, pou kilès legliz sa ye, kote ki legliz ki ka pran tout fè sa yo, sa vle di nèg yo nan kontrebann lontan. Epi gen youn ladan yo ki te di prezidan konsa, e depi 50 an ke bagay la ap fèt konsa, epi prezidan di depi 50 an n ap vòlè, epi fò nou peye konntenè a. Epi depi lè sa w tande a papa, epi mès nwa nan dèyè Jovenel jiskaske yo asasinen l. Se sa k fè w wè tout kalite relijyon nan lari a. Epi dwòl de koyensidans ankò, lè gen yon pwoblèm se yo mete kòm moun ki pou al negosye. Ou tande nan kisa nou pran. Ebyen, nan ribrik sa a, gen yon sitwayen ki te fè apèl avèk komisè gouvènman an, Jacques Lafontant, pou l te fè l, pou l te fè l yon pa de sa l panse. Men nou pral fè w tande sitwayen sa a, aprè sa nou pral fè w wè e mèt Lafontant li menm ki t ap bay kèlke eleman de repons. Enben, ann kite w tande sitwayen an, aprè n a fè w remèt sa a, men pa bliye ke dosye zam sa a, selon e Jacques Guy Lafontant, alò se pa Jacques Guy Lafontant, eskize, se Jacques Lafontant, komisè de Port-au-Prince. Selon li menm, li di kontenè sa a se pou legliz episkopal Dayiti, e moun ki te genyen pou dedwane kontenè sa a, se yon madam yo rele Gina J. Walls. E madam nan li menm, selon li menm, li admèt ke li vrèman li t ap fè demach pou l te dedwane kontenè a, men sa k nan kontenè yo pa pou li, li t ap fè yon travay administratif. Se nan djòb li li te ye, yo ba l yon djòb, men l pa konn sa k te anndan. Lè yo mande madam nan de kiyès kliyan w ap travay, li di non ke l pa deklare kliyan an, men avoka l ap travay sou sa. E maten ankò, yo te entèwoje, alò, pa di entèwoje, alò yo te fè yon entèvyou avèk youn nan reskonsab legliz katolik yo, ki ta dwe youn nan moun ki konsène, ki ta dwe siyen si yon bagay ap dedwane nan ba la, l di li menm li pa okouran jiska mentnan, se yon rimè li te di avan, men kounye a l di sa k fè l te di rimè, se paske li menm li konnen l pa gen konntenè. E yo mande kòman bagay la te fè ka fè sòti, kote yo jwenn franchiz, kote yo jwenn sinyati, paske gon pwosesis fò moun yo siyen pou yo voye l nan ministè dè kilt, nan ministè dè kilt pou yo voye li nan finans, yon ta de choz kòmsa, kòman l fèt? Ebyen, men pa bliye yo di konsa ke yo jwenn madam nan gon lyen avèk yon ansyen anplwaye, se yon Zimbabweyen ki t ap travay lòt bò a. Kounye a nou pa konnen èske Zimbabweyen an se li ki mete sinyati moun yo, oubyen èske gon bagay k ap kache. De tout fason, bagay la ap fè chemen nou, chemen li, n ap gade, n ap swiv. Enben, ou konn sa Ayiti. Lankèt se pouswi. Enben, ann fè w tande sitwayen sa ki t ap voye yon mesaj bay Guy Lafontant, bay sorry, bay Mèt Jacques Lafontange, Lafontan. E konsa nou va fè w tande mèt la ki t ap reyaji, e s'il le faut tou n a fè w tande youn nan responsab legliz katolik yo ki t ap pale tou maten an. Enben, kenbe la toutalè. Bòn ekout, pa bliye abòne, pataje avèk zanmi w, fanmi w, kite yon kòmantè pou nou, epi kontinye pataje, kontinye swiv li, kontinye kite yon jèm pou nou, apresye travay la, epi n ap kenbe la, pa bliye nou p ap ka rive pou kont nou, se ansanm pou nou rive, se sa k fè yo rele chanèl sa Marchons Unis. Nan mitan nou pa dwe gen trèt. N ap pale tout bagay san nou pa gen pwoblèm a moun, men n ap bat pou nou toujou gen prèv avan nou pale. Kenbe la, ann swiv. Ok. Legliz katolik episkopal. Lafontan, m konnen kiyès ou ye. Lè m di m konnen kiyès ou ye a, ou konnen ki serye pase sa. Men sa w ap bay jistis. M konnen se yon gwo dosye w rantre. Se yon dosye w annafè avèk Loksidan. Men w dwe bay jistis lan sa a. Ou dwe fè moun yo konn sa k verite a. Zanmi oditè, yo kenbe nan dwàn Pòtoprens lan, sa nou gen la a, anba Bisantnè a. Tout zam nou tande k ap antre, se legliz katolik k ap vin avè yo, espesyalman legliz episkopal. Majorite zam yo, se pa legliz katolik yo fè yo pase. Men yo kenbe yon koli la. Ke Lafontan gen dosye a nan men l, m kwè jodi a la a li di li pral fè yon konferans. Veye Lafontan! Jacques Lafontan, kisa l pral di nan dosye sa a? Yo kenbe l lè ajan dwanye yo deside fouye koli a, vle di an n di kontenè a. Ebyen, yo rapid yo gen enfòmasyon an, yo gentan voye bokè a oubyen nèg kap kap moke remoke bagay e kontenè pou al avèl la, yo ofri nèg yo 4000 dola ameriken pou yo pa ouvril. E ti mesye yo, paske se jou a k rive, se pa paske nèg yo pa razè non, men jou a k rive pou nou gen verite a, nèg yo di negatif, menm lè w ta ba yo 2 milyon dola ameriken, yap ouvril. Hey! Zanmi oditè koze pa pou nou. Se mwen kap di nou. Lè nèg yo ouvri bagay sa a, zam a katouch nèg yo twouve anndan kontenè sa a pou legliz episkopal, legliz katolik, tout moun se hum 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 hum. Alò nèg sa yo te ka soti nan loksidan? Nou panse ke yo ta pral vin la, yo ta vin padone nou? Hein? E sa k fè kriminèl sa yo, yon pakèt lòt ti peyi ap mete yo deyò, vye mè limena, gran zouzoun sa yo, lòt peyi ap mete yo deyò. Nou menm nou konsidere, nou pran yo pou Bondye. Wi ma mè, ma mè se yo k ap pote zam konsa. Men yo kenbe yo, men bagay la nan dwàn nan la. Genlè tout tire izo ap tire anba a konsa, genlè se kontenè sa yo bezwen pran. Se kontenè zam sa yo bezwen pran, li anba la, m pral wè sa Lafontan ap fè. Bon kòb kriminèl sa deja revoke deja, m pral wè sa lap fè a dosye sa. Jodi a map wè sa misye pral fè a dosye sa. Li anba a toujou wi pèp la. Ok kontenè zam legliz katolik la li anba a toujou. Sa son gwo dosye mesye. Mezanmi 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 mwen se fèm pa pale de sa kap pase pòdepè. De ti komisè Vigil, Michelet Vigil, m pa pale de bagay sa. E men yo fenk pran yo nan kò 80, 800 zam yo twouve ladan. Yo fenk pran lan. Ti komisè ap fè konsta la, m pa konn kouman l ap soti avè dosye sa. Ou pa ka fè nèg isit konfyans. Mwen menm m te panse nou konnen 14 fanmiy lan, m pa bezwen pale de sa, tout sa m pral pale, men m pa t janm konnen si legliz katolik te nan mouvman sa. M pa t janm konnen si legliz katolik te kriminèl. E kriminèl yo ye, dyab yo ye, se lisifè yo ye wi. Men m pa t konnen si yo t ap fè Ayiti sa. Nèg yo gen tout enterè, yo gen tè, yo gen lekòl, yo gen plis tè ke abitan, moun, kòmsi ayisyen, yo gen plis tè ke nou. Pou se sa nèg yo ap fè nou mesye. E sa legliz katolik ap fè? Ann pran ti poz pou m fè nou tande yon lòt de twa moun ki t ap pale de legliz katolik. Responsab pou te vin resevwa kontenè a se madam Gina J. L. Rawls. prezans mwen. Vle di ke lalwa di a chak fwa gen yon krim ki komèt, yon enfraksyon komèt, e yon moun ki okouran de enfraksyon an, li teni pou li enfòme komisè gouvènman an. An se sans, DG de la douane, Maître Edouard, te enfòme m yè aprèmidi ke o moman d'une vérification yo t ap opere nan yon kontenè nan dwàn nan, yo te dekouvri prezans kèlke zam e minisyon e ke vu qu'il se faisait tard, yo te an prensip refème kontenè a e ke jodi a nou kontinye avè l. Mentnan, m fè m akonpaye de yon inite de BLTS ki toujou prezan nan dwàn nan tou. E puiske lapolis se le bras armé de la justice, yo te akonpaye m pou sèt operasyon de verifikasyon e ki te swivi de operasyon de sezi. E ke nan yon kontenè nous avons découvert presque une vingtaine d'armes automatiques, dont yon arme 12 epi 4 armes de poing, avec plus d'une centaine, plus de 100 000, excusez-moi, 120 cartouches. E nou dekouvri plis de une vingtaine, 20 000 cartouches e nou dekouvri plus d'une centaine de chargeurs de plusieurs calibres. Donc ce n'est qu'un inventaire partiel e demen maten ou aprè-dmen, an tan e lye, n ap gen pou nou retounen isi a pou nou ka kontinye operasyon an. Donk mentnan nou sele minisyon sa yo e nou remèt yo a la polis nasyonal kòmsadwa. Dabitid, kijan sa konn fèt? Èske kontenè a li konn pou yon enstitisyon prive oubyen li konn apatyen avèk yon enstans konsène? E si wi, pou kiyès li? Èske nouvèl ki ap sikile yo se ta verite li ye? Ebyen, à la lecture du manifeste, nou pa gen anyen pou nou kache, paske sitiyasyon de trafik ilegal d'armes et de munitions nan peyi a, li fè tan de moun soufri. Li fè peyi a enstab, li fè peyi a pa kapab rantre resèt kòmsadwa, li fè timoun pa ka al lekòl, li fè anplwaye de tout, de moun de tout pwofesyon pa kapab evolye nan chan daktivite yo. E donk li lè li tan pou nou te fè represyon sa jodi a, e ke kontenè a te destine, li gon destinatè, se legliz episkopal Dayiti. E moun ki responsab pou te vin resevwa kontenè a, se madam Gina J. Rawls. Donk, e nou genyen dòt moun ankò ki konsène pa kesyon sa a, e n ap pouswiv yo avèk la dènyè rigè de la lwa. Èske nou gen yon reprezantan legliz lan ki rive vin gade, vin gade oubyen vin fè konsta? Pa ditou, pa ditou. E madam Gina se kiyès li ye? Madam Gina se yon moun ki ta an prensip, selon sa nou wè la a, nan manifès la ki ta reprezante, ki se yon bwokè, ki reprezante nòmalman legliz la e ki konn abitye dedwane pou legliz la tou. Èske pa gen okenn otorite nan legliz la ki konn kontakte nou sou sa? Non, non, okenn otorite jiska prezan. Ce n'est que à travers les réseaux sociaux nou wè gen yon nòt de dénonciation yo fè. Bon, maintenant, on va voir qu'est-ce qui va se passer. E m ap, w ap konn sa demen maten, lòske n ap genyen pou nou finalize envantè la. Jodi a nou fouye yon sèl oubyen? Wi, yon sèl kontenè. Dakò? Donk c'est le moins que je puisse dire pour le présent moment. Men m vle atire atansyon tout moun ke represyon n ap fè kont trafik ilegal dam e de minisyon, se yon represyon n ap fè anvè e contre tous. Kèlkeswa koulè po w, kèlkeswa apatenans politik ou, kèlkeswa ran sosyal ou, kèlkeswa klas sosyal ou ta apateni, ebyen depi ou enplike nan trafik ilisit dam e de minisyon nan peyi a, notamman nan jiridiksyon pa m lan, e de konsè avèk direktè dwàn nan, Mèt Edouard, ebyen n ap pouswiv ou avèk la dènyè rigè. E bòn fen dapremidi. Mèsi. Dakò. 2, di nou non kisa ki eksplike prezans nou la, antanke direktè dwàn Pòtoprens. Bon, m salye nou dabò. Prezans mwen la, jan m te deja di l depi nan moman ke n t ap enstale nan pòs lan, nou la pou n fè respekte oubyen misyon ladwàn. Ogmante resèt Leta, konbat kontrebann e anpeche pwodui pwoyibe antre sou tèritwa a. E se 3 grand misyon ke ladwàn genyen. 3 grand misyon sa yo, nou prè pou n asime responsabilite nou pou ke misyon sa ke Leta li bay ladwàn pou rive akonpli. Mentnan, li revyen avèk responsab lòt òganism yo anndan Leta yo, tout ògàn anndan Leta yo, pou yo asime responsabilite yo. Paske jodi a nou ap viv nan yon sitiyasyon ekstrèmman difisil. E pou flewo sa a, pou n rive kòlmate l, fo-t-il byen ke chak enstans, chak ògàn anndan Leta a, yo asime responsabilite yo. Nou menm onivo ladwàn, nou pran desizyon pou n asime responsabilite nou. E n ap asime responsabilite nou nan tout entegralite l. Se ansanm de responsabilite ki asime pa chak ògàn anndan Leta e chak sektè nan vi nasyonal la, se kimil de responsabilite sa yo ki asime k ap pèmèt ke nou rive kòlmate flewo sa a ke n ap viv jodi a. Di nou tout. Mèsi.